Kouman nou pral fè pou nou al mòde la, pou nou ka fè premye antre a, kouman? Non, Rosalie menm, li pa fè non. Mwen chita anlè a. Chita, mwen chita anlè a. Wi. Mache avèk chèz la, w ap fè tankou w ap fè yon travay anlè a. Jan li renmen anmègde moto a. Tanzantan l ap gon bagay l ap ranje pou met nan moto. Ale di moun t ak moto anlè a jan mwen a wi. Mesye! Ou ka pot moto a moute anlè a. Nou kòman nou t ap prepare? Ah men se sa mwen di se. Men kòman n ap fè zany? Men kòman n ap fè zany? Kole bouch malere ansanm ak sa. Mwen vle tounen yon zonbi. Mwen renmen wè lè meteo ap bla bagay lè a pral fè frip mwen ap konsa y ap ri. Yon bèl bagay wi mezanmi lè yon moun gen tèt ansanm. Wi. Tèt ansanm nan se yon ti bagay. Wi. E pa mwen menm m di w, e pa mwen. Se lè w wè l ap fè yon bagay, se lè nou nan pwoblèm. Fò la pi bagay pi byen ranje. Kiyès ki avè nou, kiyès ki. Wi, e mwen se li a. Fil. W ap pase pa. Li bon, li bon, li bon. Sendy, Sendy, Sendy. Li pa bon, wi. Ah, fout. Bondye kwè m t ap filme nou. Yo fè sa legliz la wi, lè y ap Men bagay la wi. Bagay la te gen pran de kout wi, sa Edison te fè. Non, e pa de kout li de kout, non aleze e. Ba yo, ba yo. Ok, kounye a si nou te gen yon ti kal pat nou mete kote, kote bagay sa. Bon, sa nou te fè la? Sendy. Se pa konsa pou fè anvan, pou ka gen kontwòl sa w ap fè a, men pou m kenbe l konsa, apre sa pou ka tatonnen an, sa se pye a, tout bagay. Ah, pou pye w deyò tou? Non, papa. Renmen, renmen manyen konsa wi. Se sa w ye nèt. Ay. Sendy an vizaj. Mwen t fè sa ou fè se nou pap ka zanj. Nou mal mete dra. Dèyè a gon pil atè a. Gade mizè nèg yo non mesye. Mesye te pale nou film li ta pral fè gwo. Kiyès? Ou menm. On film ta pral fè? Ou ta pral fè, ou menm ta pral fè gwo a. Bòkò. Ah, ebyen nan film sa wi. Ou te yon lòt bagay wi sanble. Ou pa gade nouvo film nou fèk lage a? Wi, m menm pa ka genyen. Sèlman m wè kote w di mwen m pa mazora. E ou pa wè mwen ladan? Wi. Mezanmi men kamera sa bèl wi. Ah men li bon wi, li pi bon wi. Li pi bon. Lè nou travay an gwoup li pi bon. Bwè. E yo di sa yo di mwen pa mazora. Mwen pa mawozo. M pa mawozo. Wi, mawozo li di. E manman moun nan ye vre? Wi, manman m tout moun. Mezanmi yo sanble ak tout. Mèsi. Wè m sanble ak tout moun? Non, pou te di genlè yo sanble manman nou wi. Se manman m. Epi apre yo pral fè kòmantè, yo pral poze m kesyon wi. Wou Jezi! Fò nou vin avèk sè nou an tou wi anlè. Wi, n ap pou nenpòt kòman n ap pull up avè l. Ale n ap vin avè l an fason. Bon, ki mizik sa menm nan? E pa mwen k fè l non. Nou poko fin fè zanj lan toujou Eti? L ap limen vre wi. E zanj l ap fè? Sendy gon sèl foli zanj ki pran jodi. E mwen te nan yon tenis blan. Ebyen, e sa w manke la? E sèl zèl yo. Sa w panse? Zanj yo pa met tenis non, a pye atè w. Ba yo! Ah bon, ey, gad, wè, si nou vle, si nou vle nou ka fon, ey, Keno Design, wè, si w vle w ka fon lòt bagay. Kounye a w fè m parèt pa dèyè do a fon lòt dra blan m ouvè men m, tankou pou de zèl. Poukisa efè yo la? Gen efè zèl. Ah, monchè, nou pa nan efè zèl, zanmi. Gen efè zèl. Ou bon la. Aprè sa n ap, si nou bezwen zèl m ap tounen fè pou nou. Non, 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 nou gen zèl la deja, mwen k ap zèl la. Bon, si yo bezwen pou nou fèmen nou anndan. Mwen fè lyann la, bon, mwen, lyann la te konnen m t ap fè lyann, wi. Wi, e foli zanj ki gen. Non, nou pran, nou pran, nou pran, nou fèmen m anndan yon dra blan. E si m pa ka soti ankò? Bon, e si l ba yon van? L ap soti non. Depandan l ap lonje ba l ap ba e soti bouy. Li kontan wi. Wi, paske li kontan wè m jodi a. Wi. Li tèlman renmen papa l sa. Gade yon ti pwent. W ap mete pa yon ti pwent la sèlman. Epi lè ou menm w ap entèlijan, w ap pran. E kouman l ap fè moute anlè a? Zanj lan? Ou pral ap fè yon bagay, pa bon, chita konsa, w ap distrè. Epi epi lè l ap parèt. Ah, talè di poko janm konn sa li pral fè a. Fo zanj, ou pa menm konn sa w pral fè a, w ap pale tout bagay sa. Men li menm epi l fè yon pòz kòmsi l. Oh, e kiyès ou ye? Cheri, e kiyès ou ye? Tankou jan Moise t ap fè a. Li lè jan la te rive, li, non, non, e pa Moise, Men, eskize m pa deranje w non, men pa pou klas de zanj sa yo sote a non. Zanj. Paske m konnen bagay yo p ap fasil nan men w. Men monchè, si mesye bay yon pantalon, yon grenn p ap lage non. Ebyen, fò li ta retire l pou l monte anlè a wi. Wi, li pi bon. Wi. Ba bagay bon. Sa zanj sa gen nan kò l ya? Lè n ap monte anlè a, Si gen pou pote zanj la, m ap pote l wi. Ou pa ka vole? Bon, m gen zèl, fò m pa ka vole. Di m vole, mwen si m pa vole. Konnen yo pa vole san Ah! Bon bagay ou ka fè wi. E kòmsi m ap li labib la epi. Non, non. Bon, bagay la pi bèl nèt ankò. Fi a kabicha anlè a pandan li fè dòmi la ankò. Non, l ap fè pòz bay, epi aprè l la fè. Li pa kab dòmi de fwa non mesye. Fò nou konprann sa tou wi. Non, li p ap dòmi. Li p ap dòmi, men l ap kabicha konsa. Li ap li labib la. Li kòmanse li epi. Kòmanse li epi l ap parèt bat. Epi l ap di, oh! Ou pa konprann. Oh, oh. Kiyès ou ye? Oh. Ah, men mesye kwè li sezi pou zanj lan. Men zanj lan. Ah non. Pou li poko zanj lan, tèt li poko bouche. Oh. Ay. Wi. Wi, wi, li gentan fè rechèch, pero sa tèt la. Konsa pou li yo, yo. Mèsi. Li poko bon? E fil nwa sa k parèt la? Mwen fè yon ti bagay. Bon, rive anlè a, wè. Jan mesye sa renmen bagay depreche, mesye. E fil nwa k parèt la, se yon pwoblèm. M te di nou konsa pou nou met yon ti kalpat ladan. Kamera p ap detekte l? Bon, m gentan wè li parèt, ou di p ap detekte l? Nou ka met yon ti, nou ka met yon ti pati ladan. Wi, ay n ap prepare pou zonbi. Ah, e pa zonbi pou zanj la. Pou levanjil modènize. Sa vle di levanjil modèl. ¿Qué tú querías, ma? Pero ven a buscarla. E asikèt a mwen. Avèk pat li. Bon, pat la ta blan, wi. Èske ta blan? Li blan, wi, blan nèt. Li gen pat ki konn nenpòt 10 koulè. Non, non, sa e blan, sa e. Ebyen, n ap chache, mezanmi, nou gen tèt nou selebro, nou gen bagay, wi. Wi. Nou pa konnen pou nou bouche bagay la yon pat. Paske ou kon. Wi, se konsa. E la nou met fen. Ay. Se sa yon plezi pou nou ye, nou byen kontan, m santi se yon onè li ye pou nou. Se pou nou chwazi bò isi a pou nou vini, pou nou vin fè travay. Oh, ou deja prè deja? Blanch lan pral pull up sou ou, ou moute a bib ou deja? Non, non, sa ou pa parèt. M panse zanj lan. An bon. Kwè zanj lan e la li pral vin parèt. Sa e preparasyon a, se nou gon zanj ki pral kote la. E la nou chita n ap tann zanj lan. Wi. Nou fini mesye. Vin ak zanj lan m pa ka tann ankò mesye. Aksyon. Bondye beni w frè pou sa. Mwen menm mwen se yon anvwaye de Dye, m se yon mesaje de Dye. Ou pa swete l pale fò, m pa kè, èske vwa rive? Li pale ba. Li pale ba. Mwen di, Bondye beni w frè Wilson. Mwen m se yon mesaje de Dye, yon anvwaye de Dye. Mèt mwen voye m felisite w pou tout sa w ap fè, pou tout bon zèv w ap fè. Li di m pou m di w kontinye konsa paske travay la pa fasil. Men si w rete konsa, l ap beni. E nan menm dezyèm bagay sa tou, li voye m di w tou, li gen yon misyon pou ou. Misyon sa se pa yon misyon k ap fasil. Men nan kenenpòt move sikonstans ou ye, ou mèt rele l, l ap kanpe avè w. Li voye m ba w yon adrès, yon legliz k ap mache itilize non Mèt la mal. Men otomatikman w ale, bagay yo p ap fasil. Men se ou menm ki pou fè yo respekte non Bondye. Nan kenenpòt fwa ou nan pwoblèm, pa bliye rele Bondye. E l ap la avè w. M konnen li toujou la avè m. Enben wi. E se nan menm ribrik sa a tou, se paske l konnen w fidèl avè l. Gen plizyè lòt moun, men moun sa yo pa twò fidèl avè l. Men ou menm, ou se yon moun ki fidèl. E se sa k fè li voye m lakay ou. E li ban m yon adrès kote w ap jwenn legliz sa a. Men adrès. Epi pa fè tèt di, pa fè rèd. Bondye avè w, e l ap toujou avè w. Mwen menm m pa rete non, m ale. Mèsi.